Oh. Yon peyi, man. Gad yon peyi grav. Hey. Lè w anèk al nan lopital, ou wè ekip moun, man. Ah, men konn kiyès moun sa yo ye, man. Ban m eseye rele Kensley mwen. Oh, a telefòn nan ap sone. Yo! Ki la Kensley? Ha? Piti vin kote m bezwen w anpil, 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 man. Vin kounye a, man. Fò pa pran tan non, man. Paske. Ok, ok, m ap vini. Ok, m ap vini. Sa k gen, papa? Oh, oh. Ah, mwen rele m. Bon, sa pa t ap ko rive, man. Ah, monchè, m kite tout sa m t ap fè la, man. M rive, man. Ou konnen depi w rele m. Sa k pase, man? Ah, ti sè m nan, man, ki t al lopital la jodi a, man. Li te malad? Ti sè m nan pa t bon menm, man. M wè yon ekip kiben, man, nan lopital la, man. Ki nasyonalite yo, man? Ah, monchè, ou derespektan anpil, man. Kòman sa? Sa vle di pou fè m kite lakay mwen pou wè ekip kiben, man, pou pa konn ki nasyonalite yo, man. Ah, bon, si m te konnen, m pa t ap rele w, monchè, man. E sa, sa depan de peyi kiben nan fèt la, wi, man. Ah. Ni kiben, ni kibèn, sa pral depan de peyi l fèt la, wi, man. E si l fèt an Frans? E se on fransè, man. Ok, ok. Si l fèt Kanada? Kanadyen, kanadyèn. Ok. E si l fèt an Angletè? Anglè, anglèz. Sa l ye, wi, man. An Espay? Espanyòl. Bon, e si l fèt Akayè? Monchè, si l fèt Akayè, Akayen, Akayèn. Si se yon ti gason, Akayen, si se yon ti fi, Akayèn. Kèt, gad on pawòl, mesye. Eh!